Bonè konpatriyòt ayisyen, zanmi Ayiti tout kote, patriyòt Lolo nan kay la. Non pa m se Rigann Lolo, nou rele m Patriyòt Lolo. California, USA, 9 jen 2020. M ap enfòme tout moun ke tout sa ke m di an piblik gen fòs legal. Sètadi, m pran responsabilite pou m di yo, e kèlkeswa moun kapab itilize yo nan yon tribinal, nan yon ka penal, nan yon dosye kriminèl, kèlkeswa. Tout sa m di, m pran responsabilite m. Jodi an se yon jou espesyal. Se yon jou espesyal akoz di fè ke antanke yon jèn lidè anndan mouvman lajenès lan, mwen retwouve m nan obligasyon pou m pran desizyon ke lidè sipoze pran. Yè, lendi 8 jen 2020, m ap raple nou ke yon konpatriyòt du nom de John Colem Morvan, yon ansyen kolaboratè nan yon emisyon ki te rele Dènye Kalkil sou Ekout FM, yon ansyen kolaboratè anndan mouvman Pawòl Lajenès lan, ki prezante tèt li kòm etan yon envestigatè breaking news k ap mete toutouni tout moun li di ki kòwonpi ann Ayiti. Misye fè de deklarasyon ou de revelasyon pito ki konekte dirèkteman avèk yon konpatriyòt mwen, Jude Lajeunesse Celestin, ki se yon konpatriyòt ke m kwaze sou entènèt la tou, men ke m tonbe damou pou foug li pou Ayiti, pou lanmou l pou Ayiti, pou foug ke l genyen pou l goumen pou yon lòt Ayiti antanke jèn. Mwen anbrase l, e depi lè ke li dekouvri m sou entènèt lan, aprè premye mesaj ke l te voye pou mwen, nou dyaloge ase souvan de mouvman sosyopolitik, de chanjman Ayiti. Konpatriyòt John Colem al chache de done ki piblik ki lye a pase konpatriyòt Jude Lajeunesse. Bon m pale premyèman sou dosye ke m wè ke konpatriyòt John Colem pibliye an. Li gen yon dosye ke l pibliye ki lye a yon arestasyon ke Jude te sibi nan Florid paske l t ap kondwi avèk yon lisans ki te sispann pa Eta Florid. Sètadi yo sispann lisans li, li pa t dwe kondwi sou li, li t ap kondwi sou li. Yo arete l. Dezyèm dokiman ke m wè k ap pibliye nan sèk ayisyen an jodi an, se yon dokiman ki klèman mansyone IRS, IRS. IRS ki se antite, jisteman, ki jere kesyon taks, reveni, eksetera Ozetazini. E gen anpil lòt revelasyon seryez, anpil lòt akizasyon pito seryez ki fèt. Konpatriyòt John Colem Ajoute ke konpatriyòt Jude Lajenès se yon kidnapè, konpatriyòt Jude Lajenès vòlè plizyè fwa, konpatriyòt Jude Lajenès te menm nan dwòg, e konpatriyòt Jude Lajenès fè anpil ale vini nan prizon. De premye dosye yo, dosye kote Jude te gen yon biznis taks ki te patisipe dan dè zaksyon ki pa apwouve pa Leta ameriken, li te peye pou sa. Dosye kote ke yo te arete l pou lisans li ki sispann nan, lapolis kanpe m toutan pou lisans ki sispann. De dosye sa yo, selon mwen menm, pa t ap janm nan je pa m diskalifye Jude pou l ta goumen pou yon lòt Ayiti. Dosye taks nan USA, dosye kondwi san lisans ann Amerik, pa kapab an oken ka diskalifye yon jèn ayisyen ki gen konpetans e foug pou l ta al sèvi peyi l. Sepandan, lorsqu'il s'agit de kidnapping, de drogue et de vol, anndan regwoupman ke m ye a, nou pran akizasyon sa yo trè serye. Mwen pa yon avoka. Mwen sèlman gen de nosyon an dwa. Paske an depi de tou, mwen te nan dwa Kiskeya, etidye pou LSAT isit pou m antre nan lekòl de dwa. M sèlman gen de nosyon an dwa. Men se pa de nosyon ki t ap ban m ankenn pouvwa ditou pou mwen menm mwen ta aksantye m sou yon dosye osi serye. Men ekip ke mwen ladann nan, pouvi ke nou di n ap fè peyi, menm lè ke nou ta pare pou nou kontinye avanse avèk konpatriyòt Jude, si tout fwa sèl dosye l ta genyen se ta arestasyon pou lisans lan e arestasyon pou bagay IRS nan USA. Dosye kidnaping, dosye dwòg, dosye vòl ke konpatriyòt John Colem akize misye yo, m pa t ap kapab fèmen zye m sou li. Ekip ke m ladann nan pa t ap kapab fèmen zye nou sou yon tèl dosye. Nou t ap kontinye relasyon pèsonèl ke n gen avèk Jude yo, men nou pa t ap kapab kontinye pale pawòl peyi avè l, paske sa t ap inapwopriye selon nou menm. Sepandan, kòm Jude Lajenès ap viv nan yon gran peyi ki rele USA, Lèzetazini Damerik, e konpatriyòt John Colem ap viv tou nan yon gran peyi ki rele Le Canada, Aprè diskisyon ke nou fin genyen avèk Jude nan yon rankont ekstraòdinè ke ekip lan te fè avè l tout nan nwit, dayè nou ka wè zye m, m poko dòmi. M poko dòmi. Paske fò m te diskite. Paske an depi de tou, m kwaze Jude Celestin, lajenès, sou rezo sosyo yo. Men se yon jèn ke mwen aprann konnen nan nivo ke mwen te enterese konnen l. Si m vin dekouvri modèl dosye sa yo sou li, ou konprann ke mwen t ap dekouvri ke yon zanmi de konfyans, yon kamarad de konba de konfyans, yon bra dwat, gen dosye sa yo sou li, inevitableman, sa ap frape m, menm jan sa t ap frape tout moun. Donk, sa te frape m. Si sèl objektif konpatriyòt John Colem se pou l te frape m moralman, ou reyisi, konpatriyòt. Yeah, ou reyisi. Frap ki fèt sou konpatriyòt Jude Lajeunesse yè lan, li frape m. Li atriste m. M te oblije kite travay yè pou m te kapab nan yon apèl avèk misye pou nou te pale. Men lè m fin diskite avèk misye, avèk ekip lan, nou te twouve n nan obligasyon pou nou pran yon desizyon ke tout lidè sipoze pran. Apati de jodi a, madi 9 jen 2020, konpatriyòt Jude Lajeunesse aksepte e menm pwopoze ke li p ap pale nan non mouvman lajenès ke m ladann nan. Apati de jodi a, madi 9 jen 2020, konpatriyòt Jude Lajeunesse, swit a akizasyon konpatriyòt John Colem Morvan yo, li deside ke li p ap pale nan non regwoupman ke m ladann nan, jiskaske yon cour de justice en Amérique du Nord, pou m pale de isit Ozetazini ou o Kanada, sezi de dosye an e netwaye non Jude si tout fwa sa ke konpatriyòt John Colem akize l yo pa vrè. E lè yon cour de justice netwaye non Jude, si posib, l ap retounen vin pran plas li otou de tab mouvman lajenès lan pou l kontinye milite. E si kou de jistis lan ta pwouve ke konpatriyòt Jude te nan kidnaping, nan dwòg, nan vòl, jan ke konpatriyòt John Colem fè konnen l yè devan anviwon 6000 moun, konpatriyòt Jude deja aksepte ke li p ap retounen anndan regwoupman sa ankò, l ap chache yon lòt fason pou l sèvi Ayiti. Mwen pale konsa paske antanke yon jèn ki etidye syans politik, antanke yon politològ, men antanke yon ansyen etidyan an dwa ki enterese dan le dwa, m pa t enterese avèk zen pete, nati zen pete, live konpatriyòt John Colem nan. M te enterese a fè yo. De se fè, kontrèman ak anpil moun ki, woy, konpatriyòt la met dosye Jude toutouni, woy, konpatriyòt la sakaje Jude, woy. M te al gade ki dosye ke konpatriyòt John Colem Morvan genyen nan men l. Gen 2 ladan yo ke mwen verifye avèk zye m e m al fè menm rechèch ke l te fè yo. Mwen verifye ke yo te arete Jude an 2018 paske l t ap kondwi a yon lisans ki sispann. Nou reyini avè l, li menm avèk madanm ni, eksplike nou trè byen ke l te nan wout an 2018, li ta pral achte flè pou madanm ni, lòske l pake yon kote ke l pa t dwe pake. Lè lapolis tcheke l, yo dekouvri ke lisans li te sispann. Yo te arete l avan sa, paske l te gen yon biznis taks nan Florid ki fè de transfè kòb moun ke l fè taks pou yo nan yon mannyè ki pa respekte lalwa amerikèn. Menm jan IRS te arete gran atis Lauryn Hill ou gran aktè Wesley Snipes, yo te arete Jude pou fwod sa a. Sepandan, m pa t an mezi, malgre tout efò ke m fè, ikonpri avèk zanmi, avoka, pandan lannwit lan, ki ede n fè rechèch yo, nou poko kapab verifye ke konpatriyòt Jude Lajeunesse te nan kidnaping, jan konpatriyòt John Colem Morvan di l lan, ke konpatriyòt Jude Lajeunesse te nan vòlò, jan konpatriyòt John Colem Morvan di l lan, ke konpatriyòt Jude Lajeunesse te nan dwòg, jan konpatriyòt John Colem Morvan di l la. De ce fait, nou konseye konpatriyòt Jude avèk fanmi li k ap resevwa anpil presyon jodi an la, anpil apèl, anpil ensilt. Nou konseye l e nou ofri l tout èd nou nan sans ke nou kapab pou ke li netwaye non li devan lajistis. Ki moun ki akize l? Wi, te gen yon vwa dèyè telefòn nan yè ki t ap akize konpatriyòt Jude, se konpatriyòt John Colem Morvan. Sepandan, nou konnen se tout fanmi Morvan an nèt ki monte dosye de tout pyès sa a. E si dosye a verifye l vre, n ap vin la a, n ap vin bat bravo pou konpatriyòt John Colem Morvan, paske pa gen ankenn jan ke lòt Ayiti ke nou vle fè an, pou nou ta fè l avèk moun ki pa gen etik. Nou konnen ke konpatriyòt Max Andrès Morvan, ki se frè John Colem Morvan, k ap viv isit Ozetazini tou, kontribye nan monte dosye sa a, e chèf sekirite konpatriyòt John Colem Morvan, jan ke l di, yon moun ke l site non kòm chèf sekirite l, ede l tou nan monte dosye an. Men ann rete sou 2 Morvan yo, Max Andrès Morvan e John Colem Morvan. Nou konnen Max Andrès Morvan patisipe nan monte dosye an, paske kèlke jou avan, nou gen kòmantè li anba yon live konpatriyòt John Colem Morvan, k ap gen pou vini, dayè, ke li eksplike ke konpatriyòt Jude Lajeunesse gen plis pase 21 ka kriminèl isit Ozetazini. Donk, li te konnen ke live yè lan t ap vini. Mentenan, gen yon bagay ki enpòtan. M pa t konnen si travay konpatriyòt John Colem Morvan an, li te enterese nan pase lòt jèn moun ki pa gen anyen pou wè avèk Leta ayisyen. Men ou dakò, kèlkeswa jèn nan k ap pale de peyi, si w nan kidnaping, ou nan vòl, ou nan dwòg, m panse ke dosye w dwe parèt deyò. Yon moun tankou w pa gen dwa an mezi pou al sèvi peyi. Sa, nou totalman dakò avè l. Men nou menm, lòske nou di ke nèg mawon yo fin travay, dosye nou pare, nou gen voice, nou gen tèks, pou moun k ap tann zen yo, nou pa vle di ke nou t al mennen ankèt pou n al gade kòman John Colem Morvan t ap viv Akayè, konbyen bout bannann ke l te konn manje lè maten, e konbyen fwa l te konn al lekòl, èske l pa t renmen lekòl, eksetera. Modèl bagay, se pa de sa n ap pale. N ap pale de bagay ki lye a mouvman an, a lè ke nou rankontre l, men tou a pawòl ke l ap di yo. Kòm nou konnen jodi an, genyen yon volonte delibere e kalkile pou mesye Morvan yo avèk ekip yo detwi espesifikman Patriyòt Lolo, men avan fò yo detwi sa ki ozalantou m yo. E nouvèl la vin jwenn mwen tou ke dosye pa m prèske fini. M kwè ke dosye pa m nan ap soti samdi. M ap tann li avèk enpasyans. Men m ap raple fanmi Morvan an an jeneral, John Colem Morvan e konpatriyòt Max Andrès Morvan ak tout swadizan chèf sekirite konpatriyòt John Colem Morvan. Bon non m se Rigann Lolo. Mwen ekri sou yon moniker ki se Patriyòt Lolo, yon alyas ki se Patriyòt Lolo. Donk ou kapab di Rigann Lolo alyas Patriyòt Lolo. Paske se yè ke kèk ekspè legal atire atansyon m sou yon fè. Ta sanble ke entansyon an se kreye dout. Taktik pou tèni imaj mwen an se kreye dout. Paske jiskaprezan yo atire atansyon m. Konpatriyòt John Colem Morvan avèk tout moun ki nan ekip li yo, apa de kèlke, poko janm site non Rigann Lolo. Rigann Patriyòt Lolo. Konpatriyòt, lè w ap soti dosye m nan sa m di, pa bliye di Rigann Patriyòt Lolo. Depi w pa di Rigann Lolo, konpatriyòt, a, w ap voye monte. Depi w pa di Rigann Lolo, ou pè figi m. Depi w pa di Rigann Lolo, ou gon lòt bagay w ap travay. Bòs ou di w pa fè tèl bagay. Paske yon moun ki gen kouraj pou site non menm Rutshelle Guillaume avèk Blondedy Ferdinand, ki se de moun ke m konnen jeneralman ki nan monn atistik, zenpete, eksetera, ou site non menm pitit moun ki minè, pa di m ke se yon ansyen kolaboratè devenu advèsè, pou m pa di menm enmi ke w vle denonse, anpi pou w pa vle site non m. Konpatriyòt, lè w di moun ki te abite Jakè a, tout moun konnen ke m te abite Jakè. Donk, ou vle moun yo panse ke se de mwen w ap pale. Nou dakò, m panse se de mwen w ap pale tou. Lè w di, pa egzanp, ke moun ki te nan lafanmi se lavi, sa se pase lavi m antanke timoun. M pa responsab pou sa. Pa di sa konsa, di Rigann Lolo. Pa egzanp, yo di m ke konpatriyòt la bay yon ti goute nan dosye m, genyen yon kidnaping, yon bagay konsa, ki te fèt. Gon moun ki t al pick up machin nan nan Jakè. Kòm dosye m ap vini, lè dosye m ap vini, e m konseye moun k ap swiv ou yo tou, pou yo egzije, omwen pa respè pou moun k ap swiv ou yo, pa kite yo nan anbigwite. Retire tout anbigwite. Si w kite yo dan lanbigui, fò m di w ke ou pa t ap gen respè pou yo. Yo konnen yo abitye avè w kòm yon denonsyatè fwontal ki pa pè pèsòn. Site non m. Yon ti mwen menm konpatriyòt, m pa ka chanse konsa. Si w site non gwo Jak Ketan, ou site non gwo Gandi Dòfèy, ou site non tout moun nan larepiblik, rann mwen yon sèvis konpatriyòt. Lè w ap denonse m yo, depi w ap di yon bagay ki lye avè m, site non m. Paske m pa fè tripotay. E sa k fè tout adrès ke m fè ki konsène w, mwen site non w paske m konn non w se John Colem Morvan. Tout moun konnen m ap pale avè w. Men kòm jeneralman konpatriyòt mwen yo pa li entre les lignes, yo gen dwa pa konprann taktik la. M sispèk ke gon taktik, depi dosye w ap bay la gen manti ladan l e depi l pa verifye, ou pa site non moun nan. Ou kite tout kalite anbigwite pou w ka pouse moun yo ki renmen sansasyon al panse ke se entèl. Pa kite yo panse se entèl. Site non m di Rigann Patriyòt Lolo. M ap konnen se avè m ke w ap pale. Pou konpatriyòt Max Morvan e John Colem Morvan e chèf sekirite w, wi nou gen voice, wi nou gen tèks ki lye a kòb radyo, ki lye a mansonj ke n ap bay, ki lye a ki moun ke nou ye. E modèl bagay ke m genyen yo di m trè byen ke youn nan nou pa diy pou n ap pale nan non peyi. Youn nan nou pa diy pou n ap denonse moun. Gon pwomès ke m te fè, m pral vyole pwomès la. M pral jwe yon voice la, se vwa Max Andres Morvan, frè John Colem Morvan. Bon m jwe l pou nou, n ap pale de li aprè. E konpatriyòt Lolo sa kap sa kap fèt se Max e donk m salye w e m te di w ke m espere ke mwen avè w nou pale maten an e m wè bagay ou ekri yo m panse se trè byen donk m espere ke e John ap reponn ou konvenableman e si misye pa reponn ou bay misye tan pou l reponn ou Paske nou se de patnè, nou se de frè, lè m di frè a, frè k ap travay pou peyi. Donk, m espere, mesye, nou kite zen sa a, poze l on kote, pou e pa zen k rive sou Facebook pou moun yo wè ke mouvman nou t ap fè a pa serye. Donk, nou se de jèn gason ki gen lespri e ki gen matirite. E m panse ke n ap fè bagay la yon lòt jan. Sa e opinyon pa m. Kòm m sot travay m pral dòmi, mwen menm avan n ap gentan pale. Men ilè bri ke yo di ke ou gen pou al pase vwa m nan emisyon kèlkonk. E m swete ke sa pa fèt, paske premyeman, e nan konvèsasyon nou, nou t ap fè yon konvèsasyon antre patnè, antre yon kou, yon gwoup. Donk, pa t gen okenn kote nou te len di a lòt ke nou pral, nou ap anrejistre l e nou pral pase l kèlkepa. Donk, m espere ke kòm yon nèg konpreyansif w ap konprann sa. M pa vle tonbe nan yon challenge w al pase vwa m nan yon bagay ke m pa t, mwen m pa t swete oubyen m pa t dakò oubyen nou pa t pale de sa. Ou konprann sa m ap di w lan? Donk, si w ta gen entansyon sa a, mwen menm pèsonèlman, m dezankouraje w fè l. E anplis, m pa dakò nou travay sou dè liy nan negosyasyon nou yo. M swete ke nou pran tan. M swete nou pran tan, mesye, nou jere konvèsasyon an antre nou. E anplis, pa kite Facebook al jwenn ke nou gon mezantant. Jere sa antre nou. Ou konprann? Donk, se te mesaj mwen sa pou ou. M pral dòmi, m ap leve. E lè m leve konsa tou, si w disponib, n a pale. Oubyen si w pa disponib, n a pale. Men sof ke, ah, cheri, m ap pale. Sof ke m ap di w, e, baz mwen, si ke ou ta gen entansyon mete vwa pa m nan dyalòg ou pral fè nan Facebook lan, nou pa t pale de sa. Ou wè sa m di w lan? Nou pa t konsantre sou sa ke vwa m pral pase san ke ou pa t di m. M dezankouraje w konvenableman si w gen entansyon sa. Ok baz mwen, pase bòn jounen frè m. Onè konpatriyòt Max, konpatriyòt Ololo. E mesaj ou voye mwen an patikilye a, m poko tande l non, men m tande sa w te forward bay nèg yo, m tande l. Max, ban m di w yon ti pawòl non. De pa tanperaman m, apresyasyon m pou ou, m pa t ap janm jwe voice ou. De pa tanperaman m, apresyasyon m pou ou non plis, m pa t ap janm, e kòman bagay la di, pran w sou plan. E tout nèg admèt tou ke lè w pale avè nou, ou pale avè nou avèk kè w. Max, menm live sa m pa ta pral fè mwen menm san ke mwen menm m pa kontakte w kèlkeswa voice oubyen materyèl ke m ta swete itilize. Nan tout apèl ke m ye avèk tout mesye m yo, depi w wè m nan apèl sa yo, yon moun oubyen yon lòt ap anrejistre. Toujou gen anrejistreman. Men pa gen okenn bagay ki lye a trik. Bon, anpil fwa tou sa pa rive non plis. Anpil fwa sa pa gen moun ki kap anrejistre non plis. Ou konprann? E mwen menm lè m t ap pale avè w la patikilyèman, m te nan travay. Pa gen okenn jan ke m t ap pran nan trik. Men tou sitou nan voice ke mwen menm nou pataje avè w la, m konnen ke nou pale de bagay ki ke sèl yon moun ki t ap pale avè nou a kè l t ap pale konsa, paske an depi de tou nou t ap pale de frè w. M pa t ap janm al konpwomi relasyon w avèk fanmi w an se sans. Se pa tanperaman m. Se pa tanperaman m. Kèlkeswa itilizasyon ke m ta vle fè de yon voice kèlkonk de ou, kwè m si w vle, m t ap mande apwobasyon w, e kèlkeswa itilizasyon m ta vle fè de kèlkeswa tèks la, kèlkeswa voice ke m ta genyen de ou, ki ta gen bagay, e kèlkeswa bagay ki ta gen bagay avèk opinyon familyal ke ou menm ou ta bay, apa de opinyon kote ou petèt pale de John ki nayif, m t ap toujou make sure ke m mande w apwobasyon w oubyen koupe l nan kèlkeswa voice ke m genyen. Paske sa, m konprann sa. M gen anpil respè pou yon fanmi ki se yon fanmi, m gen anpil respè pou yon fanmi ki konekte. M pa t ap fè l. E m pa t ap fè l, se pa pou lòt anyen non, pou egzakteman sa. Relasyon m avè w, e dezyèmman, relasyon w avèk fanmi w, twazyèmman, respè ke m gen pou nou. Non, pa gen okenn jan ke sa t ap janm fèt. M pa konnen non plis ke w t ap fè m sa, m pa kwè non plis ke w t ap fè m sa. E malgre tout sa moun ka di, m yon ti jan pi serye pase sa. M pral rele w wi la a. Men m te vle voye voice sa a kòm yon record pèsonèl ke mwen m voye ba ou, pou m garanti w ke kèlkeswa itilizasyon m ta fè de kèlkeswa materyèl ki ta gen yon ladann, menm si se yon anekdòt ke w bay ke m ta vle paraphrase, Frè m, si w vle, m ap mande w eksplikasyon. Dayè, Max, nou konsidere w kòm etan youn nan nou. Lefè menm ke nou konsidere w kòm etan youn nan nou, mèt la, ou mèt kwè m si w vle, mèt la, m p ap fè yon seri de bagay ki pa lye a ekip lan. E sa k fè w wè dayè, nan menm sa ke m fè yè a, ou wè m make sure ke tout moun konnen ke gen yon kopi konfòm ki pral jwenn Max, ki se frè John Colem Morvan, pou lekèl ke mwen menm mwen eksprime apresyasyon m. Se yon fason pou tout moun kapab konnen ke batay k ap mennen an pa nesesèman pèsonèl oubyen yon pwoblèm fondamantal, eksetera, era, era, alòske mwen menm, m ka menm gen relasyon m avèk frè a. M gen relasyon m avè w, m respekte relasyon an, men andeyò de sa, tip de moun ke w ye a, se yon moun ke m respekte. Se yon moun ke m respekte, gen bagay m p ap t ap fè w san ke m di w wi, m pa mande w pèmisyon. Se yon jè taktik, se yon jè taktik tou, men anndan taktik ke mwen menm m ap pale a, m pa wè w kòm etan yon eleman ekstèn ladan l. Ou bèl e byen la, ou bèl e byen yon moun ke konsiltasyon l gen plis enpòtans pou mwen ke sa yon moun te ka panse. M te jis vle enfòme w, Max. M te jis vle ba w garanti sa a, mon frè. Pa gen cho ditou, man. Fè fò, fè fò kredi, man. Chapo ba, anpil talè. E chapo ba konpatriyòt Lolo, chapo ba, ok bak nou. Donk m te jis ap kesyone sa menn. Ou konprann, ou konn lè moun ap pale baz. Lè w tande moun ap pale, m jis mande sa, m jis te kesyone sa. M voye l bay Evens tou, m te voye l ba w, ou potko li l, m gen enpresyon ou gen dwa potko, ou potko ap li l, sa k fè m voye l bay Evens, m panse ke depi m share l a Evens, l ap share l avè w le pli rapid ki posib. Monchè m t ap dòmi, ou rele ou pa jwenn mwen. M apèn leve la. E leve m leve m pral redòmi ankò paske m te fè nwit ap travay. Mwen fò n ap gentan pale frè m. Ou konnen nan lavi fò w kesyone. Menm si e sèten nou pa t ap fè yon bagay konsa vre, men m te jis mande sa, m te jis kesyone sa kanmenm. Ok frè m, monchè m te renmen egzakteman jan ou ekspoze videyo a yè a avèk tout jan ekri a te fèt la, m te renmen l a 200 pousan. Li trè filozofik, li trè psikolojik e m panse sa w fè a te trè enpòtan. Bon bagay. Chapo ba Max, chapo ba. E sa k rive m te jwenn mesaj ou a a 5 è. Mwen menm tou, jeneralman, e si m pa travay e nan nwit, m travay e si m pa travay nan nwit, 11 è m gentan lakay mwen. E sa k rive pandan dènye jou yo la, m travay anviwon 12 è dtan, de 3 è jiska 3 è edmi di maten. Donk lè w te voye mesaj la mwen, te 5 è di maten, m genlè te apèn te antre lakay. E m t ap fè yon ti dòmi, se lè m pa t gentan wè mesaj lan, se fwa m t ap gentan reponn li an ijans, sitou e modèl mesaj sa a. Monchè, e m byen kontan menm, m byen kontan menm. Max, tande, bon gen bagay. Mwen, gen de bagay, gen de bagay ke m respekte menm. Gen de valè ke m respekte menm. Gen de valè ke m respekte. Dayè, lè m ekri tèks lan, ou fè pati de nèg ke m ta pral voye tèks lan bay yon premye tan pou gade l, pou make sure ke anndan tèks lan pa gen anyen k di anndan tèks lan ki kapab touche emosyon oubyen ki mal rive e sou moun oubyen sou konpatriyòt Morvan. Ou wè sa m di w an? Donk, e sa k fè mwen m te voye tèks lan pou ou. E sa k fè tou, m menm mansyone w, m menm mansyone ke m ap voye yon kopi ba ou e nan tèks lan, yon mannyè pou m ka ba l yon karaktè ke m reyèlman, kòmsi m ta di w, swete kominike avèk konpatriyòt lan avan ke m move forward. Bon, non, e m ta di w ke ou se yon nèg nou, e konsiltasyon w gen enpòtans pou nou, konsiltasyon w e valab pou nou, nou gen respè pou ou, men nou gen respè tou pou fanmi w nèg, nou gen respè pou bagay familyal, kòm si w vle, nou gen respè pou bagay familyal, e m pa menm konnen menm non, bon, e kote pawòl sa a menm te ka soti non, men kèlkeswa kote l soti an, m konprann, m konprann ke nèg yo konprann ke gon batay estratejik k ap fèt, e tout nèg ap anrejistre tout bagay, tout nèg gen e bagay anrejistreman sou telefòn yo eksetera era. Men e sèl ti pwoblèm ki gen ou ka toujou wè l ankò, menm la ankò, menm nan mesaj la wi, e menm nan lefè ke yo enfòme w wi, gon sòt de movèz fwa nan bagay la. Ou konprann non? Paske pa gen ankenn jan ke yon nèg t ap konnen ke m gon live ke m pral fè, m pral jwe voice e Max Morvan oubyen m te rele Max Morvan pou m trick Max Morvan. Nèg yo pa tande konvèsasyon nou. Dayè si nèg yo tande konvèsasyon nou, m pral di yon ti pawòl. Ou se grenn nèg ke nou pale avè yo. Nou se grenn nèg ke nou pale. N ap pale avè w wi, de frè w, men de bagay peyi. Nou pale avè w jan w wè n pale avè w la, tout nèg rilaks, nou vini avè w dirèkteman. E jan w vini avè nou an tou, jan w pale avè nou tou, jan w adrese dosye yo avè nou tou, ki montre ke gon enterè komen, mesye, non sèlman pou lapè, men pou sovtaj lit lan, pou sovtaj mouvman an, mèt la. Nèg yo se grenn nèg, nèg yo pale wi, la m di w wi, frè Morvan wi, ou se frè John wi. Nèg yo pale pou nèg yo konfime pou ou mesye Max, mesye Max avè nou, mesye Max son krèm gason menn. M pa tap janm fè w bagay konsa menn. M pa tap janm fè w bagay konsa. E m di w. jamè mwen menm m t ap gen pou m ta itilize kèlke voice ki lye avè w nan oken sans, oubyen m ta pral fè yon live ki pral itilize voice kèlkeswa moun pou tèl bagay. Dayè, sitou modèl e show sa a, kwè m si w vle, m gen respè ase pou opinyon w, m t ap mande w opinyon w mèt la, chapo ba. Bon, m byen kontan ke w di ke bagay la te byen fèt. Konprann sa m di w la, m byen kontan ke ou di ke l te byen fèt. E m te tande tou la madam, e te tande vwa la madam wi ki nan background nan. Gade, silvouplè, m pa vle mennen okenn bagay bò kote fanmi w, eksetera, era. Antouka, eskize nou, eskize nou tou. Sa se te dènye mesaj mwen ke m te voye pou Max. Epi misye te voye repons sa a pou mwen. E one love brother, case close, one love, bon bagay. So mwen menm avèw nap gentan pale, otomatikman lèm leve map baw yon call. Monchè m bliye, m inyore konplètman ke mwen avèw nou gen diferant lè, lè a diferan pou nou menn. Monchè m inyore sa konplètman wi papa. M bliye konplètman se California wap viv, lè a diferan. Pa gen pwoblèm frèm mwen avèw nap gentan pale. Ou kòrèk, tout bagay ou di yo kòrèk, that's it. Ou fin pale frèm. Ok baz mwen, e map baw yon call lèm leve frèm, one love. E one. Ok. Mesaj sa yo, m ap raple nou ke yo te echanje ant mwen menm ak Max Morvan le 30 me. M gade mwen si nou ka wè l. Le 30 me. Le 30 me, relasyon m avèk konpatriyòt Max Morvan, jan ou wè ou sot tande l la. Misye te voye mesaj sa yo pou mwen, paske ta sanble gen youn nan nèg yo k ap fè konbèlann, ki al pran misye sou trik, ki tande misye te pale avè nou, men ki konnen tou nou menm se nan batay nou ye, nou konn batay, epi k al bay misye manti, k di misye ke nou ta pral fè live pou n jwe vwa l, eksetera. Non, nou pa t prevwa jwe vwa misye. Sepandan, apati de jodi an, 9 jen 2020, pwomès ke m te fè w Max, pou nou pa t jwe mesaj vokal ki gen plis pase inèdtan, kote ke n ap fè dyalòg otou de swadizan konfli ki egziste jodi an, m te pwomèt ou ke m p ap jwe l, selon jan ke relasyon nou te ye. Men, kèlke entèvansyon ensandyè ke w fè, ki lye a pèsonalite pa m pèsonèlman, pandan dènyè semèn sa yo, mwen retire pwomès ke m te fè w la. Au moment opportun, n ap jwe tout voice ke nou genyen nèt. Au moment opportun, n ap jwe tout voice ke nou genyen nèt. E pwochen live ke m ap fè la, m ap chita egzakteman nan mitan avoka m. Pami akizasyon ke w fè sou nou yo, m gen mesaj vokal kote ke w ap di ke ti nèg California se yon kriminèl, yon kriminèl ki t ap planifye avèk ekip li pou asasine frè w, John Colem Morvan. Konpatriyòt, kote w jwenn avèk bagay sa a? Lè m tande vwa a, m pral tante jwe l pou moun yo la. M pral tante jwe vwa sa a pou nou. M ap fè yon apèl pou m kapab jwenn li dirèkteman paske m pa gen l disponib sou men m la. M pral jwe l pou nou la. Men an atandan ke m mande ekip mwen pou voye l pou mwen, Max ke m pale avè l, Max ke nou sot tande a la, avè Max ke m tande k ap entèveni sou rezo sosyo a, sou nou, se de Max diferan. M mande tèt mwen, a kèl, èske konpatriyòt Max e konpatriyòt John Colem, èske mesye yo bipolè? Paske sèlman yon moun bipolè ki kapab pale avè w avèk otan de franchiz, epi pou l vire yon granm maten, pou w tande l ap di ke yon jèn gason, ansyen kolaboratè frè l, ki se yon gran kontribitè nan tout sa k ap fèt jodi a la, ou di ke jèn gason sa a, avèk ekip li, t ap fè konplo pou asasine frè w. M tande mesaj vokal tou, kote ou menm avèk ekip ou ap di ke nou se ti visye. Eskize m ap fè w apèl paske m bezwen jwenn voice sa yo. Mwen si nèg yo ap reponn. Kote w jwenn a dosye sa a? E si w al devan yon cour de justice? Kòman w pral fè pou w gade yon jij nan je, pou w di jij lan, tout enterè ke w te genyen, se te sèlman detwi karaktè yon jèn lidè ki gen aspirasyon pou l vin sèvi peyi l? Ki entansyon akizasyon sa yo egzakteman? Pou moun k ap gade, m ap di nou yon grenn bagay. Jan ke m te pwomèt nan dènyè videyo a, jan ke m te pwomèt yon live serye san filtè, kote tout dosye ki petèt mennen a konfli ti bebe sa a, a konfli krebete sa a. Se yon konfli krebete, se yon konfli kokobe ki pa gen rasin li nan okenn kote ditou. M pwomèt yon live k ap kòmanse depi sou premyè relasyon m avèk konpatriyòt John Colem, rive sou deteryorasyon relasyon an. M ap fè live la, jan ke m te pwomèt la. Ok. Pèsonn pa reponn. Kòman m pou sa? M ap fè live la. Men m p ap fè l avèk emosyon. M p ap fè l paske nèg ap bay presyon, dosye pral soti. Mwen menm m ap tann dosye m. E jan ke m te di nan kòmansman an, apati de jodi an, konpatriyòt Jude Lajenès p ap pale nan non mouvman an. Jiskaske yon cour de justice an Amérique du Nord, kote ke yon jij e les avocats statye yo sou dosye sa. Sepandan, ti politik voye pwen an, sa pa gen fè peyi ladan. M konnen ke konpatriyòt John Colem renmen atansyon. Tout jounen ap pale de asasina, yo pral asasine m, e moun te bezwen asasine m, moun te bezwen touye m, eksetera. Konpatriyòt, yon moun k ap fè modèl denonsyasyon ke w fè yo, si w gen dosye moun ki ta pral asasine w, parèt avè l menm jan w konn met tout moun toutouni an, epi vin pote yo vini. Men pa kreye anbigwite pou moun w ap travay la. Èske l wè Patriyòt Lolo kòm yon potansyèl advèsè politik? Donk depi nan ze li bezwen touye m. Li p ap kapab. Nou p ap kapab mesye. Diskredi sa a ka fè ke moun ki renmen sansasyon ap repete grimas. Pa egzanp, m tande gen moun k ap pale de 10 000 dola, 100 000 dola, eksetera era. Men lè w di yo, ki kote prèv ou? O! Ou konn sa Ayisyen di w? Morvan di l. Sa k Morvan an? John Colem di l. Sa k John Colem nan? Ki sa k John Colem nan? Yon dye? Oubyen yon nèg ki di ke l ap fè denonsyasyon? Kèlkeswa sa yon moun di w, mande l prèv pou sa. Men jistan ke m ap pale avè w la la, vous n'avez que des rumeurs. ou gen yon konpatriyòt ki fè de rimè sou yon patriyòt ki rele Patriyòt Lolo, avèk ekip li. Li poko janm montre w anyen, paske li pa ka montre w anyen. Men dosye m ap vini. Maten an, konpatriyòt John Colem kontakte youn nan manm ekip mwen yo pou l enfòme manm ekip lan ke l gen plis dosye de konpatriyòt Jude Lajenès. Konpatriyòt, si w gen plis dosye, m panse ke l yon ti jan two ta pou w ap voye sa pou nou dans les coulisses. Ou gen tan kòmanse fè denonsyasyon yo an liy. Pa voye yo ban nou. Pa beure nou. Fè yon lòt live, vini a dosye yo. Tout moun k ap swiv ou, ikonpri pastè e lòt moun ki renmen trip moun legliz, ou kèlkeswa moun ke l ye a. Paske m gen 2 swadizan pastè ki tante kontakte m pandan semèn nan la, sou pretèks ke yo ta renmen wè lapè, men ki sanble jiskaprezan poko janm gen ankenn kouraj pou yo gade wa Morvan nan je, pou yo di wa Morvan, poukisa w ap fè atak ke w ap fè sou ti mesye yo e ou poko janm bay prèv? Tankou tout moun vin anba tout post nou pou di nou, oh, nou pa t dwe fè sa. N ap raple tout moun. Tout sa ke nou fè, nou fè l an repons a atak ke John Colem Morvan fè sou nou. Men nou sezi wè tout moun ap preche nou leson moral, men pèsonn pa gen kouraj pou gade swadizan Chinwa Kanada, John Colem Morvan, pou poze l kesyon. Sof ke gon dènye bagay ke m ap di. Dosye, dokiman ke m wè k ap pibliye sou entènèt la la, pa gen Chinwa k fè rechèch la. Si yon moun repete gen Chinwa k fè rechèch, ou mèt konnen ke la, monchè, ou pi bègwè pase m. Tout bagay sa sou rezo sosyo yo. Dayè, kounye a menm, mwen envite chak moun ki la, al Google non Rigann Lolo. W ap jwenn tout sa w bezwen. Yon mannyè pou nèg pa al Google bagay ki disponib piblikman. Ki kote m te lekòl, kisa m te konn manje lè m te timoun, nan ki òfelina ke m te grandi, e konbyen machin m te konn siye lè m te timoun, eksetera, era, era. Al Google pou tèt ou, w ap jwenn. Ou pa bezwen Chinwa pou fè travay sa pou ou. Si se konsa, Chinwa sa yo jwenn dosye, m ap poze tèt mwen kesyon, èske Chinwa sa yo, se an Chin ke yo ye? Paske dokiman ke m wè k pibliye sou konpatriyòt Jude yo, yo an liy. Dokiman ki lye a kidnaping, dwòg, e vòl ke konpatriyòt John Colem Morvan akize konpatriyòt Jude yo, yo trè serye. Si yo vrè, m ap bat bravo. Si yo pa vrè, se yon cour de justice ki gen pou di sa. Sou nòt sa a, m ap raple ke m pa nan voye ti toya ale vini an. M sèlman fè videyo sa a paske tou senpleman gen yon konpatriyòt ki san relach ap atake nou. Sou ka pa m li voye pwen. Ou rann konpatriyòt Jude Lajenès yon gran sèvis, ou site non l menm. Jude Celestin, Jude Lajenès nan Florid, ou pale de li, nou konnen se de li w ap pale. Silvouplè, rann mwen sèvis sa. Lè w pral bay dosye m nan, site non m. Paske si w pa site non m, konpatriyòt, nou p ap kapab al fòse w pou w pote prèv. Nou p ap ka fòse w pou w pote prèv. Site non m. Site non m dirèkteman. M ap tann li. Mentenan, pou moun k ap tande yo, m te sèlman vle pran ti tan sa a pou m te enfòme nou ke akizasyon yè yo, yo rive sou nou menm jan avè m. Men kòm dabitid, anpil moun rejwi, bon, yo jwenn dosye konpatriyòt Jude Lajenès. Misye poko janm sèvi nan Leta. si dosye sa yo vrè, misye gen yon grenn bagay ke l fè. Li retire kò l nan zafè pawòl peyi, epi se fini. L al viv lavi l avèk fanmi l, se sa l fè. M pa t rejwi mwen menm. Mwen pa t rejwi. Sepandan, Yo atire atansyon m sou yon sou mesaj vokal ke m ka bezwen an. Paske gen yon mesaj vokal enpòtan ke m te vle jwe pou nou. Pou nou kapab tande. Konpatriyòt Max Morvan k ap fè de deklarasyon serye. Bon m jwe pou nou konpatriyòt Max Morvan, pou nou kapab konprann rezon ki fè ke m ap deside itilize tout materyèl ke m genyen, men nou p ap kite pèsonn bouwo ki pa gen kouraj, ki pa gen pidè, ki pa gen karaktè, detwi nou. Tande sa, sa se konpatriyòt Max Morvan. Sista Yvette, voye voice sa pou patron, patron Carlo pou nou. E m ap voye, di l ekri m, m ap voye tout enfòmasyon yo ba li pou Cash App la. M ap voye link lan ba li pou l enstale l, etc. Dezyèmman, di l konsa ke nou kòmanse ranmase kòb sa, men pou ki rezon? Se ke nou vle gen yon account pèsonèl pou nou gen pwòp lajan nou pou n achte nenpòt sa nou vle. Lè bat bravo lajenès ap fè yon travay. Dezyèmman, se pou radyo. Se pa voice sa m te vle jwe. Sa se lòt, sa se lòt bagay. Sa se bagay moun legliz e k ap ranmase kòb. Sa pa enterese m, moun legliz lan gen dwa pou l ranmase kòb otan ke l vle. E jan ke nou ka remake, nou ka remake ke e m pral chèche pou nou, paske m bezwen egzakteman jwenn voice kote ke konpatriyòt Max Morvan dirèkteman ap eksplike konbyen asasina ke n ap prepare pou nou fè kont e frè li. Ok. E ki pouse m a fè sa. Ban m gade mwen. Sèvitè m salye w, m pa gen anpil tan, men m ap voye yon voice pou ou. Sa se Max k ap pale la. Sèvitè Pierre, m ap di w ke m pa konn si se yon fi oubyen si se yon gason, m pa fin gade byen. E bat bravo pou lajenès pa pral mete limyè sou okenn nèg k ap chèche limyè. John pa gen pou l klarifye anyen. John pa konn misye ni an pent ni an penti, se yon nèg ki ret jis California, John ret Canada. Ou pa t janm rankontre yon jou. E m te klè pou m di sa, John te vle bay misye yon emisyon. John te konn anime emisyon l ap anime, li te pran misye kòm yon jèn pou vin pale nan emisyon an avè l. Epi John kòmanse pale a misye. Lè nou okouran ke misye gen yon plan trèt li t ap mennen pou asasine John Colem ak tout fanmi, zanmi, tout lòt akolit li yo, nou retire misye nan mouvman an. Nou pa gen okenn eksplikasyon ankò nou pral ba w. Nou pa pral met limyè sou misye. John Colem pa pral met limyè sou misye e li pa pral pale de misye ni ditou pa. Si misye li menm li kontinye pale de John Colem sa se biznis pa l. Nou pa pral met okenn limyè sou misye pou al fè John Colem an pas lolo. Si misye vle fè mouvman, fè mouvman pa l, pa yon nèg rete l fè mouvman l. Se dènye eksplikasyon sou sa. John pap reponn misye. Kite misye rablabla, bouch li fè l mal epi l ap kanpe. That's it. Mèsi anpil. Pierre, m ap raple w ke nèg sa a, towo sa a w ap pale de li a, misye te gen 5 an l ap fè live sou Facebook, l ap pale de tout bagay. Pèsonn pa t janm tande l until ke John Colem fè yo tande misye. Donk jodi an, nèg ki te gen plan pou asasina, nou vin wè tout bagay, envestigatè nou travay, nou retire yon nèg nan mouvman an, nou retire w nèt, e pou nèg la kreye mouvman pa l. Donk nou pa gen eksplikasyon nou pral bay, nèg ki egri, nèg ki bezwen tout bagay pou yo alafwa. Donk nèg la wè tout bagay li te vle yo pa pase, nou retire l nan mouvman, nou retire l nèt, nou pa pran trèt nan mouvman an. Donk sa misye ap pale yo, kòlè m pa konn misye ni an pent ni an penti, nou youn pa konnen l. Ok brother, sispann disip de fo pwofèt, de fake moun. Ok baz mwen, one love frè m. Ann kontinye bat bravo pou lajenès an gran panpan. E m te klè wi Pierre, m te klè wi brother, m te di w ke John Colem pa dwe misye oken repons. E m pa konn si se te ou ki te mete, ki te ekri pòs lan. M pa konn si se ou, Men m ap raple group bat bravo pou lajenès la sa. John Colem pa dwe eleman California k ap pale a okenn repons. John pa konn misye ni an pent ni an penti. Nou t ap enkli misye nan yon mouvman, mete, dayè nou pa janm ekskli moun nou menm. Nou toujou mete yon moun, mete moun avè nou. Dayè tout nèg ki la se manm bat bravo pou lajenès. Lè n di manm, nèg la e fake non. Tout moun. E sa k fè n te fè zoom nan yèswa antre nou pou nou pale. Se e nou k mèt mouvman nou. Donk sa vle di si yon nèg vin ou trèt ou pap la epi ou pral wè nèg la pral pale anpil. Donk nou pa dwe misye eksplikasyon, nou pa dwe pèsonn eksplikasyon sou sa. Misye pa nan bat bravo lajenès ankò, ke l fè mouvman pa l. Pa gen okenn eksplikasyon John pral bay sou misye. Kite misye rablabla jiskaske bouch li fè l mal, l ap kanpe. Bonsoir. Ok, m te vle jwe sa a pou nou, pou nou te kapab tande. Sa se konpatriyòt Max Morvan k ap eksplike ke envestigatè fanmi Morvan an, Max Andrès Morvan, ki se frè John Colem Morvan, k ap eksplike ke envestigatè yo mennen envestigasyon e yo dekouvri ke, dayè l mansyone non m, li di Lolo, oubyen mesye mesye California a, te gen plan avèk ekip li pou te asasine John Colem Morvan. Si yon moun kapab anplwaye yon envestigatè, e envestigatè la jwenn done ki ede w fè gwo dekouvèt sa a, kisa n ap tann mesye dam pou nou pran jèn gason sa a k ap pale de peyi k rele Patriyòt Lolo a, pou nou mennen l nan yon kou de jistis, mennen l nan yon tribinal, mennen l devan yon jij, pou n al fè l peye pou konpòtman sa a. Paske sa w di la yo, konpatriyòt Max Andrès Morvan, se de akizasyon ki seryez, sitou Ozetazini. M konnen ke w di ou te nan lapolis ann Ayiti, yon eta où l'état de droit n'existe pas, un état où la justice, la justice n'est que concept, un état où les policiers sont, ben, de faux policiers, un état où les moun n'ont généralement pas de mounité. Men Ozetazini e o Kanada, konpatriyòt, genyen de enstitisyon. E youn nan enstitisyon yo, se lenstitisyon jidisyè. Lè w ap fè gwo modèl dekouvèt sa yo sou yon jèn konpatriyòt, pa sèlman vin di l avèk de jèn ayisyen petèt anpil ladan yo pa menm konnen istwa lemond, istwa peyi. Pa bliye ann Ayiti an depi de tou, nou gen plis pase 50 pousan moun ki pa konn li ak ekri. E depi moun pa konn li ak ekri, konpatriyòt, rimè enterese yo, zen pete enterese yo. Men ou menm ki pase pou yon jèn entèlektyèl, pa sèlman akize sa ye la, pran dosye envestigatè a, mennen l devan lajistis. E se egzakteman akizasyon sa yo, konpatriyòt Andrès Morvan, ki fè ke mwen retire pwomès ke m te fè w pou m pa t jwe plis pase inèdtan mesaj vokal ke nou te fè avè w lè n t ap tante rezoud pwoblèm yo dans les coulisses avèk frè w John Colem Morvan. Nou pale de John anpil, paske w konnen l pi byen pase nou, se frè l. Nou pale tou de konpatriyòt ki rele Rod la. E ou gen de materyèl trè trè serye, trè enpòtan ke ou pataje avè nou. E nou panse ke piblik sa, sitou piblik ki renmen tripotay la, men tou moun serye yo tou, ki tande de ti mesye ke yo te fè konfyans k ap pale pawòl peyi, yo tande non yo nan tout bagay jodi a, yo ta renmen tande tou. E m panse ke mesaj ou yo pral kontribye nan pwouve ke ni Max Andrès Morvan, ni swadizan chèf sekirite John Colem Morvan an e John Colem Morvan an, nou ne fè ke angaje nou nan yon demach pou nou diskredite, se pa menm moun ki bò kote m yo ki enterese nou non, nou vle diskredite Patriyòt Lolo, paske kèlkepa nan tèt nou, Patriyòt Lolo, le politologue, swete yon jou dirije peyi l Ayiti. M konnen trè byen mesaj mwen an fè mal. Lòske m di Duvalyeris, Lavalas, PHTK, Pitit Desalin e tout politisyen tradisyonèl an Ayiti, tout se kòwonpi, tout gen men yo tranpe a yon tan oubyen yon lòt nan mal Ayiti sa a jodi an, e m te toujou di l jan w di an depi tanto 5 an, mèsi dèske w konfime sa, pou moun ki panse ke se frè w ki vini avèk pawòl lajenès la, paske frè w ap repete apre nou. Nou kontan lè moun ap repete apre nou. Se te toujou objektif sa a lè n te kòmanse ap pale de mouvman lajenès la. Se pou moun, se pou lòt jèn ayisyen te anbrase l. Men n ap kontinye raple w sa. Si se paske m di ke lajenès pa gen dwa pran nan ankenn politisyen tradisyonèl ki fè ke n ap fè gwo gwo bout batay sa a pou nou detwi m, n ap gaspiye enèji nou, n ap gaspiye enèji lajenès. Paske mwen se yon jèn ki devwe, mwen se yon jèn ki kontinye ap fòme tèt mwen, mwen se yon jèn ki fouge, men mwen se sitou yon jèn ki patriyòt, ki renmen Ayiti de tou kè e k ap fè kèlkeswa sa ki nesesè pou m kontribye avan m kite tè sa a, si nou pa gentan tante manje m, nou p ap ka manje m non, men si nou pa gentan manje m, men pou m kontribye nan kite yon Ayiti ki pi bon ke Ayiti jodi a, yon Ayiti ki pi bon ke Ayiti ke m te grandi ladan l nan. Mesye, mwen envite nou retounen nan fè peyi. Si toutfwa nou te, si jamè nou te janm te anvi fè peyi. Mwen envite nou rekalibre tèt nou. Jiska prezan la, li poko two ta. Men avan nou rekalibre tèt nou, konpatriyòt John Colem, please, met dosye Patriyòt Lolo deyò. Silvouplè, met dosye m deyò. Ou pwomèt ekip mwen maten an ke dosye m ap soti samdi. Men konpatriyòt, ala chans ke m genyen, mezanmi. M gen anpil chans wi la. Èske chak politisyen tradisyonèl ann Ayiti ke w pral soti dosye yo, konpatriyòt John Colem, èske w rele yo pou w di yo gen dosye pou yo, pou w gade pou w wè èske yo gen kòb ke yo te ka ba ou avan pou w ka pa soti dosye yo? Èske w enfòme yo ou pral soti dosye yo? Paske ou rele nou maten an la pou enfòme nou ke, ou rele ekip mwen, ou konnen m ap jwenn mesaj lan, pou enfòme nou ke dosye m ap soti samdi. Mèsi bokou pou heads up lan. M pral chita avèk enpasyans paske m se yon moun jeneralman ki pa, m pasyan wi, men m toujou, m ap tann, m antisipe bagay lòske m konn bagay la ap vini. M pa ka tann pou m tande dosye m. E rès dosye ke w di w genyen de konpatriyòt Dieu de la jeunesse lan, silvouplè, ou pa bezwen voye l, voye kopi pou nou. Ou voye yon pakèt kopi pou nou maten an. Mwen genyen yo la. Ou pa bezwen voye yo pou nou. Pataje yo avèk gran piblik lan, paske gran piblik ou an, ou abitye l avèk yon bagay, kontinye ba l bagay la. Kontinye ba l sa w abitye avè l la. Men pa pèdi tan moun yo. M sispèk ke majorite moun ki vin swiv ou yo, se paske yo panse ke w ap fè yon travay ki serye. Yo panse ke ou sanble yon jèn k ap bay kontribisyon w nan konstwi yon lòt Ayiti. Majorite moun ki vin swiv ou yo, m pa panse ke yo nesesèman vin swiv ou pou zen. M panse yo vin jwenn ou paske yo panse ke ben w ap di de bagay ki petèt valab, ki kapab motive lajenès, ki kapab reveye jisteman les consciences. De ce fait, moun yo kapab kòmanse donk angaje yo nan yon batay pou yon lòt Ayiti. M pa panse ke yo vini pou ti tripotay. Kontinye fè sa. Men apre w fin mete dosye m deyò, nou espere ke e John Colem Morvan, e Max Morvan, avèk tout swadizan chèf sekirite a, ke tout moun panse jiskaprezan ki inosan la, e ke m gen dosye l tou. Dosye w ap vini tou, konpatriyòt. M gen dosye w. M gen mesaj vokal ou, m gen tout tèks. M gen mesaj vokal konpatriyòt la tou, k ap trete m de ti visye. M ta renmen konnen poukisa m ti visye. Men m poko janm konnen poukisa m ti visye. Paske m ka byen yon ti visye. Men m poko konn poukisa m ti visye. M ta renmen konnen. Se peyi m anvi fè, mesye. M pa anvi fè zen non. Paske m pa konn fè zen. M se yon timoun ki leve pou kont mwen, mesye. Ki fè pwòp edikasyon tèt pa m. M pa yon otodikdak non, paske m te al lekòl. Dayè, m pase dans les plus grandes universités du monde. M pa ditou yon otodikdak. Byen okontrè, mwen se yon Ayisyen privilejye malgre sa nou panse de mwen. Men n a pale de sa yon lòt lè. Men gon bagay m ap di nou, mesye. Soti dosye m avan. Men lè nou fin soti dosye m, mesye, pa pèdi tan nou nan tante detwi m, mesye. Ayiti bezwen moun. M konnen swadizan chèf sekirite a pa moun. M gentan konnen. Tout ankèt nou fini, nou verifye ke l pa moun. Men fò n pataje sa ak gran piblik lan. Men n ap tann. Men konpatriyòt Max Morvan, m ta renmen konnen kisa w te di nan konvèsasyon, long konvèsasyon ke w te gen avè nou an, ki tèlman deranjan ke w te oblije voye yon mesaj pou mwen a 5 è di maten, mesaj ke m sot jwe talè a la, le 30 me, pou te mande, vwa pou m pa menm di sipliye, an, byen ke m wè gon ti presyon ke w bay ladan l, ou dekonseye m, comme pour dire quoi, konpatriyòt? Men vwa w tout kote k ap denigre nou. Si w pa pwason, ou pa antre nan ma, ou pa antre nan nas. Antouka, m vle retounen nan fè peyi, mesye. M pa vle nan zen pete sa. Premyè videyo ke m te fè, lè m te mande John Colem Morvan pou l te rele m nan, se pa paske m te gen yon anvi pou m kontinye fè mouvman avè l, pa ditou. Mwen espere ke ankèt li yo montre l ke m se yon jèn, depi m piti, m te toujou, d'une manière ou d'une autre, nan mouvman kominotè ou mouvman sosyal. Se pa menm jan avèk konpatriyòt avanyè la k pantan, se yon bagay ke m ap di depi 5 an, epi paske gen plis moun k ap gade l, moun yo tou panse ke se li k t ap di l, epi segondè a la, e m se mèt lajenès, eksetera. Non, se pa menm bagay la. M espere ke ankèt yo montre ke m te toujou nan fè peyi. M te voye mesaj lan, se pa pou m te di ke konpatriyòt ann kontinye fè mouvman ansanm. Non, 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 jamè, jamè, jamè. E konsèy ou ban nou an konpatriyòt Mak, se te yon bon konsèy pou m al fè mouvman pa m. M p ap fè mouvman pa m. M ap kontinye fè mouvman pou lajenès, pou Ayiti. E mouvman ke m ap fè an, li bèl e byen an kou. A monchè, pa fè sa konpatriyòt monchè. Byen ke ou di nou mete m deyò, n ap bat bravo pou lajenès, mesye. Kòman mete m deyò a, mesye? Pa fè sa. N ap fè blag. N ap fè jwèt ti bebe la a peyi a, mesye. Gen anpil moun serye k ap gade nou. Men gen anpil moun tou mwen k ap gade, rann mwen sèvis. Poze mèt nou kesyon. Poze idòl nou kesyon. M konnen nou renmen slogan. M konnen nou renmen kreye dye. Men poze dye a kesyon. Pa poze m kesyon. Gen anpil moun k ap gade m panse ki vin fè peyi. Gen anpil lòt ki vin mache dèyè ewo. Men mesye, m te di nan mesaj mwen an, ann pa pale pou moun k ap mache dèyè ewo yo, ann pale pou moun ki vin la pou fè peyi. Paske anpil moun, an depi de tou, pran nou oserye. E l poko two ta. Aprè samdi, lè dosye m fin soti, e lè rès dosye konpatriyòt Jude Lajenès la fin soti, pa gen nesesite pou al chèche dosye sou lòt ti jèn, kote yo te leve, nan ki koridò yo te leve, nan ki vaz ke yo te konn pipi, nan ki latrin ke yo te konn ale, eksetera. Sa se, comment dit-on, sa se l'histoire des Haïtiens. Menm si w wè Ayisyen an nan Monreyal, nan Frans, kèlkepa, ou wè l ap pale dyòl pwenti tankou m ta di w l pa t fèt ann Ayiti. Excusez-moi l'expression. Li te konn pandye sou yon tèt latrin pou l al fè bezwen l. Li te konn benyen avèk dlo kamyon. Li te konn bwè dlo tiyo. Li te konn manje pen a manba. Li te konn manje pen a zaboka. Donk, ti istwa sa yo pa enterese nou. Nou konnen sa se istwa tout Ayisyen. E petèt menm, istwa nou. Istwa fanmi Morvan, petèt. Paske nou di ke nou se yon fanmi legliz, papa te pastè, granpapa te pastè, nou leve nan legliz, eksetera. Mesye, fin met dosye m deyò, pa al chache lòt ti tripotay sou lòt ti jèn pou n detwi yo, detwi lavni yo. Lè nou fin met dosye Patriyòt Lolo deyò, kòm nou di ke se Patriyòt Lolo k bezwen vin prezidan, nou dwe detwi l depi jodi a. Mesye, nou pa kapab. Mesye, nou p ap janm kapab, mesye. M se yon jèn ki devwe, mesye. M se yon jèn ki fouge, mesye. E m dòmi ta pou m travay, pou m prepare moun ke m vle ye demen an. E m p ap janm moun ke nou vle m ye a. M ap moun ke m te destine pou m ye a. Mwen envite nou tou a chache yon lòt objektif nan lavi autre que detwi lòt jèn. Onè lajenès, onè konpatriyòt ayisyen tout kote. Nan non pa m ak non ekip ke m ladann nan, ki gen kouraj men tou ki gen testikil, Ekskize distraksyon an. Men gen bagay ki merite netwaye. Ekskize distraksyon an. Nou konnen ke anpil nan nou la vin pou n fè peyi, nou pa vin pou n vin tande zen. Nou konn sa, nou konsyan de sa. Ekskize distraksyon an. Men kwè m si w vle. Kèlkeswa sa w panse de mwen, kèlkeswa sa yo vle panse de mwen, Pa bliye prete atansyon de preferans a kilès ke mwen ye, rather than prete atansyon a kisa yo di de mwen. Pou konpatriyòt ki renmen di patriyòt Lolo awogan an yo, se responsabilite m. E menm si m te awogan konpatriyòt. Men si awogans mwen fè w mal, ekskize nou, se pa ditou entansyon nou. Paske an depi de tou, mwen renmen chak Ayisyen, menm lè w wè m ta di w vouzan, lanmèrd, ou kolank sesi, kolank sela. Otan ke w ka panse ke m awogan, à votre égard, gen yon bagay ki enpòtan. Byennèt ou, byennèt lòt konpatriyòt yo, byennèt tout Ayisyen, se yon rèv ki chè a patriyòt Lolo. Sou nòt sa a, m ap raple pou moun ki fenk branche yo, akizasyon seryez ke konpatriyòt John Colem Morvan, sinon revelasyon ke l fè sou konpatriyòt Jude Lajenès nan Florid lan, pouse mwen menm avèk ekip ke m ladann nan pran yon desizyon difisil. Konpatriyòt Jude Lajenès p ap pale nan non mouvman sa a jiskaske yon kou de jistis isit Ozetazini ou o Kanada netwaye non misye. Si tout fwa misye clean, si tout fwa akizasyon konpatriyòt John Colem yo pa t gen fondman. Konpatriyòt Jude, nou renmen w anpil. E nou dèyè do w otan ke yon moun sipoze dèyè do nenpòt ki moun. Nou pa konnen kisa outcome yo pral ye. Eskize mo a wi mezanmi, m sèlman bliye mo a. Mo a echape m tou senpleman. Lè m pale de outcome, m vle di m pa konnen kisa yon kou de jistis pral etabli. Men mwen espere de tou kè ke akizasyon ke konpatriyòt John Colem fè sou ou yè yo, sitou sa ki lye a koze kidnaping, vòl e dwòg ke misye di yo, m espere de tou kè ke yo pa vrè. Mèsi dèske w te chita pale avè nou pandan tout tan sa a pou te klarifye pou nou yè swa ke yo te arete w an 2018 paske w t ap kondwi avèk yon lisans ki sispann. M te ka fè sa tou. E demen si Dye ve, sa ka rive. Si lisans mwen sispann pou yon rezon. Dayè lisans mwen te prèske sispann isit paske m te fè kèlke aksidan, m te pran twòp kontravansyon. Lisans mwen te prèske sispann. Si m te gen pou m te al achte yon bagay bon ba, san dout m t ap pran machin nan, m ta pral achte l tou, pansan ke m p ap kwaze avèk lapolis. Li pa t ap entèlijan, men m te ka fè l tou. E si lapolis te jwenn mwen, yo t ap arete m tou. Sa pa ka fè ke nou pa kontinye fè peyi avè w. Nou verifye tou ke biznis ke w te genyen, biznis taks ke w te genyen nan Miami, Florid, te patisipe nan fè de transfè ki pa respekte lwa amerikèn yo, e kòm sa fèt Ozetazini, IRS pa jwe a moun tonton. Yo te mete w anba kòd, yo te mare w, e yo te fè w peye pou sa. Yo te mennen w nan prizon pou yo te fè w peye pou sa. Mèsi dèske w te klarifye sa pou nou. Men sa a tou p ap fè ke nou pa kontinye pale e fè peyi avè w. Men si yo ta jwenn ke ou nan ou te fè kidnaping, vòl, oubyen ou te nan dwòg, m ap kriye paske m konn valè w, men n t ap oblije fè chemen diferan an se ki a trè o peyi. Kòm m konnen tou moun kapab chanje, m t ap kontinye zanmi w, m ap kontinye zanmi w, e m ap kontinye tou konsilte w. Paske m konnen anndan kè w gen anpil bon bagay pou Ayiti, ikonpri kay ke w apèn sot lwe la a pou yon fanmi ke w pa menm konnen ann Ayiti, yon inisyativ ou menm avèk madanm ou. M konnen sa ki anndan kè w anpil, ikonpri 400 dola ke w te kouri bay lòske mwen menm avèk Inivèsite Popilè a te lanse inisyativ pou nou te ranmase kòb pou nou te kapab achte kèlke materyèl medikal pou al ede konpatriyòt nou an Ayiti pandan peryòd kowonaviris la. Ou pa t ap janm kapab pale nan non mouvman sosyopolitik lajenès la ankò. Men m t ap kontinye konsilte w. Paske Jude ke m konnen jodi an, Jude ke mwen menm mwen te rankontre an sou rezo sosyo yo, e Jude ke m te vwayaje an Florid pou m te al rankontre, hang out, manje, fè blag avè l la, Jude ke m wè k ap fè live chak jou an, se pa li menm ke konpatriyòt John Colem dekri yè. E se Jude sa a ki enterese m. Onè respè tout moun. Mèsi pou atansyon nou. Mwen se Rigann Lolo e nou rele m Patriyòt Lolo. Se te yon gran plezi. Bòn jounen tout moun. Tchaw. M ale.